Men videyo w t ap chèche a, men videyo w t ap tann nan, aprè anpil rechèch mwen fin fè, ebyen ou menm maten an, m pa bezwen konnen kèlkeswa nenpòt maladi ou fè, li mèt se te pwoblèm tiwoyid, ipètansyon, dyabèt, kansè, kèlkeswa maladi ou fè a, pwoblèm fwa w anfle, grès ladan l, ebyen m pral ba ou, non sèlman m ap ba ou sa ke w dwe fè, w ap kontakte m, epi pou mwen kapab prepare remèd sa pou mwen voye l ba ou, package sa pou pran l, pou trete ou elimine tout maladi, ou pral santi w pral viv nan yon lòt syèl. Pa bliye, nou se pousyè, nou vin ladan l, n ap tounen ladan l. Ebyen, depi se manje ou wè ki soti nan tè a, ebyen manje sa yo, yo bon pou kò a, sa vle di yo gen vi ladan yo. Men, lè w pran yon vyann kochon, vyann kochon pa soti nan tè, li pa gen vi ladan l. Ensi de swit, processed food, hot dog, salami, otomatik lè w manje yo, se kò yo vin fè vrèman vin toksik. So, se poutèt sa a ou bezwen manje manje ki vrèman soti nan tè a. Men gen fwi ki spesyal pou manje pou rete an sante. Si w bezwen gade full videyo sa klike nan link m mete anba videyo an. Swa nan YouTube mwen, swa nan Patreon mwen, Miss Rena nan Patreon mwen w ap kapab gade full videyo a. Bonjour ou bonsoir, sa depan lè w pral gade videyo a. Sante m, pa sante w, fè sa w vle ansanm avèk sante w. Klike nan link sa pou gade full videyo a. Ebyen, guys, nòmalman, dan lavi, maladi toujou rantre nan kò nou. Men se nou ki met maladi nan kò nou, daprè rechèch ke mwen t ap fè. Wi, se nou ki mete maladi nan kò nou. Ou pral mande m kijan nou mete maladi. Gen nan nou ki di, oh, miss la, kisa pou m fè, kisa pou moun manje? Nou pa konn kisa pou nou manje. Ebyen, aprè ou fin gade videyo sa, ou pral konnen tout sa pou manje. Kisa w dwe manje depi bagay la soti nan tè a, tè sa menm. Li bon pou sante w. Ok, li bon pou sante w. Nou gen fwi sa ki se ash gourd, ok? So, fwi sa, li bon anpil. Lè ou kontakte m, lè m ap fè meni an, m ap prepare l, m voye l ba ou, m ap fè remèd sa pou ou, ebyen, w ap achte l, m ap eksplike w kòman pou fè l. Kokoye, li vrèman bon anpil. Nou gen bètrav, bètrav bon anpil. Nou genyen konkonm, konkonm bon anpil. Epina, tout jan de bagay sa yo ou dwe manje yo, ensi de swit. Pòm, li bon anpil tou, ki pa gen, yo pa gen anpil sik tou ladan yo. So, bagay sa yo trè enpòtan pou kapab rete an sante. So, si w enterese, ou kapab rele nan 305 699 36 79 pou kapab pran remèd lan ki pou trete ou natirèlman. An nou piyay, gade piyay. Kote tout moun ki t ap mande Miss la mezanmi, ou ta fè yon ti mini set pou nou mezanmi. Ebyen men mini set ou t ap mande a, ou ta vle eseye. Pwodui Miss Rena yo pa bliye bon pou tout po nèt. Po te mèt sèch, po te mèt gen lwil, ou mèt te gen yon po konbinezon, ebyen men pwodui an mwen mete mini set la pou koute w 80 dola sèlman, 18 dola pou shipping nan, pou Etazini, Kanada. Mwen pran Zelle, m pran Cash App, PayPal, credit card, jan ke w vle achte l. Eseye l, w ap jwenn 6 pwodui ladan l. Yon krèm po, yon krèm pou vizaj, men link lan w ap klike, w ale la, tchoup, li voye w nan website lan. Lè w rive, men mini set lan w t ap chèche an. Moun nwa, moun po klè, grimèl, tout moun kapab sèvi ansanm avè l. Gen pou tout kalite po, mes amours. 6 pwodui, krèm po, yon krèm vizaj, 2 savon, yon sewòm pou vizaj ou, epi mwen voye yon ti bagay, yon ti lwil pou pase sou kò. So, ale pran pa w lan, 18 dola sèlman shipping nan ap koute w, ou mèt te Kanada, ou mèt te Etazini, 80 dola plis 18 dola shipping. So, pa kite piyay sa ale ou menm ki ta vle eseye pwodui an. Bye bye, one love guys. So m ap tann nou tout nan website lan. WhatsApp 305 699 36 79 si w ap achte sèlman. Mini set lan, men piyay nou t ap tann nan. One love. Mèsi dèske w te pran tan ou te tande videyo an, te gade l, e pa bliye share avèk yon lòt moun, e fè m konnen.